W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Bonswa, bonswa tout moun. Byenveni lan Achte Kay Pa w. Nice. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Nice. Bonswa, bonswa tout moun. Bonswa, bonswa tout moun. Byenveni lan Achte Kay Pa w avèk The Nice Agent. Mwen se Carl Christian. M ta renmen di nou eskize m paske nou kòmanse yon ti kal an reta. Nou konnen se nan Florida nou ye. A 10 è di maten gen solèy, a midi gen lapli, a 4 è gen lanèj. Ou konprann? Se konsa Florida fonksyone avè nou, but te gen yon bon ti lapli ki t ap tonbe. So nou pran ti reta, eskize nou anpil, se pa yon bagay ke nou ta renmen k rive. Mwen konnen nou di sa 2 zè, li 2 zè 20, se lè sa n ap kòmanse, eskize m ankò. Non m se Carl Christian, byenveni lan Achte Kay Pa w, se yon de emisyon ki dedye a ou menm avèk tout kominote ayisyèn nan. Poukisa? Se paske mwen ta renmen ke nou gen tout enfòmasyon ke nou bezwen lan afè achte kay, lan afè vann kay. Paske mwen toujou di e m ap toujou di lan chak emisyon ke nou fè yo, on moun pa pran avantaj de ou menm, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Donk le plis denfòmasyon ke w genyen, se mwens ke on moun ka pase sou ou lan bagay. Se anpil de fwa n ap tande, entèl pèdi lajan lan achte kay, entèl pèdi tan, entèl pèdi, nou pa vle sa fèt, ok? Donk se sa k rive. Mwen menm ankò, mwen ta renmen di nou ke nou la, se pou n pote enfòmasyon ba nou. Nou pa mande w pou ka rele nou, pou itilize nou pou ajan, se pa sa ditou. Nou vle ke tout moun k ap fonksyone avè w, ou voye tout enfòmasyon sa yo ke w jwenn nan ba yo, oubyen w gen dwa share live la, pataje live la, pataje live la de fason aske moun sa yo, yo konnen kisa yo bezwen pou yo kapab achte yon kay oubyen vann yon kay. Jodi a nou pral pale de sèvis a la kliyantèl. M ta renmen nou di m kisa nou panse de sèvis a la kliyantèl. Kisa ke sèvis a la kliyantèl vle di pou nou. Gen anpil moun k ap fè biznis nan lari a, nou menm se consumer nou ye, se nou menm ki kòmsi k ap pote biznis ba moun yo. Kisa nou panse de sèvis a la kliyantèl? Nou pral pale anpil de sa jodi a. Ok? Mwen vle di nou ke nou te jwe, gen anpil moun ki t al eseye chèche ki klou ke nou te bay pou afè kouran an, gen on moun ki genyen, e Nick Florestal, wi, ou te genyen, e mwen Se yon plezi li ye pou nou menm lan The Nice Agent lan pou nou kapab fè efò sa a pou nou ede kominote ayisyèn nan, pou nou ede peyi ankouran. Jan mwen di an, ou ka jwe, ou ka genyen, petèt nan chak epizòd, petèt pa nan chak epizòd, men chak mwa nou garanti w ke n ap peye kouran on fanatik kanmenm. Donk, kontinye tande show a, pataje show a avèk zanmi w, paske w pa konnen kiyès nan show yo ke m ap di yon bagay, ke nan show apre a mwen pral di w èske w sonje tèl bagay ke mwen te di pou w kapab al poste sou The Nice Agent lan pou genyen. Lè nou genyen, mwen vle di nou sa, fò nou ale lan paj The Nice Agent, anba foto ki di peye kouran an, nou mete non nou, nou mete repons lan, nou mete, nou tag de twa zanmi nou, epi nou poste l. Ok, donk, mèsi Enik paske w t ap tande nou. Enik se on fanatik, Enik toujou la. Donk, mèsi, mèsi anpil. Epi mwen ta renmen ke anpil lòt moun pataje live la de fason aske yo ba zanmi yo an chans pou yo genyen, pou ke nou peye kouran pou yo. Pou moun ki fenk monte yo, poukisa ke The Nice Agent ap peye kouran kay on moun? Se paske mwen menm, lè mwen se Carl Christian, se mwen menm ki kòmanse avèk The Nice Agent lan, kounye a The Nice Agent se on konpayi li ye. Lè tout bagay te kraze an 2008, mwen sòti lopital avèk pitit nou ki fenk fèt, menm kouran nou pa t ka peye, kouran nou te koupe, se on lakay on zanmi m, madanm mwen al dòmi avèk pitit mwen, se on lòt zanmi m ki ede m peye kouran on semèn aprè, so mwen menm a ti sè m nou fè prèske 4 jou lan kay la san kouran. Donk, se on bagay ki vrèman enpòtan pou mwen, mwen ta renmen ke si on moun ap viv sitiyasyon sa a, l ap tande show a, li jwe, li patisipe de fason aske nou ka ede l. Si ou menm tou ta renmen, ou ta renmen ede, ou ta renmen patisipe ladan l, pa ezite rele m 305 610 49 27. Si mwen menm mwen ka peye kouran on moun, ou menm ou ka peye on lòt. Donk kòmsi nou kapab miltipliye l konsa pou nou ede tout kominote ayisyèn nan. Sitou kounye a gen anpil moun ki pèdi travay yo, gen anpil moun k ap soufri avèk bagay kowonaviris lan. Donk si se konsa nou kapab ede, donk nou la nou pote èd. Enik, congratulations, bravo ankò yon fwa, kontinye tande show a, pale de show a, pataje show a silvouplè. DJ One, sa k ap fèt? Ok, non, jodi a nou pral pale de sèvis a la kliyantèl, ok? Kisa ki sèvis a la kliyantèl? Poukisa li enpòtan pou ou menm lè w ap pote biznis yon kote pou w resevwa yon bon sèvis a la kliyantèl? Bon, sa ke mwen menm mwen vle di, lè ke ou ap sèvi avèk yon konpani oubyen yon ajan, il fo ke moun sa trete w byen. Poukisa? Se paske ou fè l on onè pou ke w pote biznis ou ba li. Gen anpil dèfwa moun nan fè w santi ke se lekontrè, ke se li menm k ap ede w, se li menm ki fè w onè ke l ap ede w. Se pa vre, e mwen menm m ap di sa. Si ou menm ou nan biznis jodi a, ou pa dakò avè m, ou mèt mete comment lan, paske mwen menm m pral di w. Lè ke yon moun pote biznis lakay ou, lè ke yon moun pote kòb pou ou nan biznis ou, se fanmi ou ke l ap bay manje, se ede l ap ede w pou w kapab grandi biznis lan. Ki vle di ke moun sa a, se yon onè ke l fè w. Ki vle di ke ou sipoze trete moun sa a avèk tout byen ke w kapab. Ou sipoze toujou la pou li paske se menm moun sa a demen ki pral refere w yon lòt moun, ki pral refere w yon lòt moun, epi anvan w konnen ou gen nenpòt 2000 kliyan, 3000 kliyan, 5000 kliyan paske ou te sèvi avèk yon kliyan byen, ou te sèvi avèk 2 kliyan byen, 3 kliyan. Donk se sa pou mwen menm ki konstitiye sèvis a la kliyantèl la. Se konsa pou mwen menm sèvis a la kliyantèl la kòmanse. Enik ou di volim lan ba anpil, ok nou pral fè yon ti, nou pral travay sou sa. Donk, wi, e m pral poze kesyon, nou menm tou nou mèt kòmanse di m si nou gen eksperyans ki rive nou lè n al travay, lè n al sèvi a yon kote, n al nan yon restoran, èske nou te resevwa yon bon sèvis a la kliyantèl oubyen nou resevwa yon move sèvis a la kliyantèl. Mwen menm, mwen pase de seri de move moman lè ke m al, kòmsi al nan yon restoran, sa rive m deja, m pral ba w yon blag. M al nan yon restoran, m al rankontre avèk yon monnonk mwen, nou chita n ap manje. Epi te gen yon demwazèl ki vini, li sèvi nou, tout bagay byen pase, m sonje restoran trè byen. Epi lè ke nou fin manje, mwen deside kite 50 dola tip pou li, ok. Nou pa t menm manje pou yon 40, 60 dola. Men m deside, m te wè l kòmsi, ou wè ke, ou konn wè lè w wè yon moun, ou wè ke moun nan ka bezwen l. So nou deside nou mete l, nou kite 50 dola tip la. Epi m fèmen bar lan, epi nou sòti. Kounye a, lè m sòti deyò a, e tande m tande yon moun k ap rele, Sè! Sè! Moun nan byen fò nan tout lakou a, Sè! Men m pa ka m pa lan kont a pèsòn. So m pa janm vire, epi moun nan di, "Sir, I'm talking to you." Epi m di, "Oh." Epi m vire mwen menm a monnonk mwen n ap gade. Epi fi an di m, "Ou menm wi, ou so ou sòti ou pa peye bil ou?" Epi m di, "Oh," byen fò. Epi m di, "Oh." Byen fò la konsa. Fi an di, "Wi, se konsa li ye, nou pa peye bil lan, bagay sa." Kounye a mwen antre devan, m di l, "Kòman m pa peye a?" Li di, "Wi, ou pa peye." M antre, epi m ale, mwen ouvè katab la ki sipoze gen kòb la ladann a resi a, epi li wè 60 dola nou manje a, epi l wè lòt 50 dola. Donk, mwen menm, mwen pran 50 dola, m pa kache di w sa, mwen mete l nan pòch mwen. Poukisa? Se paske li gon jan pou l te fè sa. Li te ka mache, nou potko menm rive nan machin nan, li parèt bò kote nou, li pale avè nou. Li pa t gen nesesite pou ke depi devan pòt restoran an, atravè tout parking lot la pou l ap rele konsa, pou l fè yon bagay konsa, se ke l pa menm, se li k pa fè travay li, paske lè ke ou fin manje, ou wè katab la, premye bagay ou fè, ou ouvè katab la. Ki vle di ke li pa menm ouvè katab la, li petèt paske l pase sou tab la, l pa wè kòb, epi l ap pase yon move moman nan lavi l. But, mwen menm men sa ke m vle di nou, li te mèt t ap pase yon move moman, jodi a te ka te move jou l, tout bagay te ka konsa, men se pa yon rezon pou ke li bliye fè sèvis a la kliyantèl. Donk, ou menm tou, si ke ou lan pozisyon ou pote biznis ba yon moun, se konsa ke pou kapab demande pou yo ba ou yon bon sèvis a la kliyantèl. Kounye a, e ou menm ki gen biznis ou, fò ou fè menm bagay lan, fò ke ou bay moun bon sèvis a la kliyantèl. Donk, se sa lan afè achte kay, kijan ke sa enpòtan. Mwen konn ap pale avèk de seri de lòt ajan, epi mwen tande ajan k ap rele sou kliyan l. Kòmsi m ta ka di w, se li menm ki pi konnen ke tout moun sou tè a, se li menm ki tankou m ta ka di prèske yon bondye devan moun nan, alòske se pa vre. Ou se yon senp ajan ke moun nan rann ou sèvis. Ou wè m ap di l ankò, ou se yon senp ajan ke moun nan rann ou sèvis pou li pote biznis li ba ou. Li te gen 30 000 lòt ajan lan state Florida a ke l te ka chwazi. Si m pa bezwen di si nou pran tout Etazini an menm, li ka prèske 200 000. Ok? Donk, olye de sa, li pote l ba ou. Se paske swa yon moun voye l kote w, swa li wè yon reklam ou epi li di, a, misye sanble yon moun serye. Oubyen li pran yon chans pou l wè èske w se yon moun serye. Donk, ou menm tou fò w trete l byen, fò ke ou montre l ke an reyalite ou respekte sa l ap fè a. Donk, mwen menm, se jodi a, se sa fè m te vle pale de sèvis a la kliyantèl, paske mwen tèlman ap tande de seri de bagay nan kominote ayisyèn nan, ke o, entèl pa sèvi avè m byen, entèl sesi, entèl sela. Men, ban m poze w yon kesyon, èske ou menm antanke kliyan, ou janm mande pou yo sèvi avè w byen? Èske ou menm ou gen yon estanda ke w ap viv avè l, ke ou tyen aske lè w ap sèvi yon moun pou moun nan sèvi avè w byen? Sa, pou mwen menm, se li ki pi enpòtan. Se byen ke si ou gen yon moun gen yon biznis, fò moun nan konnen fò l bay sèvis a la kliyantèl, paske si l pa bay sèvis a la kliyantèl, se yon pwoblèm. Men, an menm tan tou, èske ou menm antanke kliyan, lè w pa resevwa sèvis a la kliyantèl ke w t ap atann ou an, èske w pale? Oubyen w annik jis mache w ale? Paske sa rive anpil dèfwa ke nou pa pale, nou pa di kisa k genyen. Donk, lan afè kay lan, se konsa ke li ye tou. Li, m tyen aske nou menm nou konprann ke lè w ap sèvi a yon ajan, il faut ke ajan an ba w bon sèvis a la kliyantèl. Kijan ke li kòmanse? Premye bagay ke mwen di tout moun, e menm lè m ap antrene ajan pa m yo, se premye bagay ke m fè. A lè. On moun ki pa respekte lè, se tankou on moun ki pa respekte w. So fò w toujou a lè. A lè a se on bagay ki kòmsi primòdyal. Ou pa ka lan biznis avèk on moun pou moun nan ap parèt an reta. Ok? Nou menm lan kominote ayisyèn nan, m pa konnen poukisa gen de seri de moun ki panse ke li nòmal pou ke w an reta. Non. Paske lè ke moun nan dedye avè w lan, li te ka dedye l a yon lòt bagay ki gen dwa ka fè l fè plis kòb, oubyen l gen dwa dedye l a yon lòt bagay ki gen dwa fè kè l pi kontan. So lè w vòlè inèdtan, ou vòlè 30 minit, ou vòlè 10 minit, ou menm vòlè 5 minit lan vi moun sa a, li pa bon. Donk si w se yon ajan jodi a w ap tande m, ranje sa lakay ou. Fò ou a lè. Ok? Donk si ke ou gen yon randevou avèk yon kliyan, ou te gen randevou a 3 zè, parèt a 2 zè 50 pou ke ou toujou a lè. Paske gen de seri de lè, 10 minit sa a, 2 minit sa, 3 minit sa gentan fè moun nan gon kolè lakay li ke l ap tann ou, epi ou menm ou panse se paske moun nan pa vle fè biznis avè w, alòske moun nan te gendwa byen fanatik ou, e jis paske w te parèt 5 minit an reta ki fè sa. Kounye a ou menm ki kliyan an, lè ke w gen randevou a yon moun, amwenske moun nan gen yon rezon valab, fò w pa aksepte ke moun nan an reta. Fò w pa aksepte l ou menm ki kliyan, paske lè pa w la, tan pa w la li enpòtan tou. Menm si w lan bezwen lan moman an, menm si w konnen ke ou bezwen yon bagay fèt, ou bezwen kliyan, ou bezwen ajan, ou bezwen, non, men sa pa vle di ke li gen dwa pou l parèt an reta. So sa rive anpil dèfwa ke w gen yon ajan k pral montre w kay, epi pandan ke ajan an pral montre kay, li di w l ap vin chèche w a 3 zè, li parèt a 4 è. Mezanmi. So, inèdtan ou menm, ou pa t gen yon bagay ou te ka fè, ou te gen dwa al manje, ou te gen dwa rele pitit ou, ou te gen dwa fè. Donk, sa se trè enpòtan. Kounye a, yon lòt bagay nan sèvis a la kliyantèl ki trè trè enpòtan tou. Se, il faut que moun nan respekte mo l. Ok? Mo moun nan sipoze respekte. Nan sans ke si ajan an di w, mwen pral montre w yon kay tèl lè, tèl jan, tèl kote, a tèl pri, li pa ka deside li chanje jou a, li chanje ki kalite kay, li chanje pri a sou ou. Il faut ke w fè l respekte mo ke li di yo. Si li di w se konsa l vle travay, se sa l pral fè pou ou, fò w fè l respekte sa. Ok? Paske moun nan se feedback ou l ap tann tou antanke kliyan. Donk lè w wè l ap pase sou ou avèk de seri de bagay ou pou pa di anyen, kounye a la an menm tan tou l ap kontinye fè l san rete. Donk fò ou menm antanke kliyan, ou demande de seri de bagay, ok. On lòt bagay ankò ki trè enpòtan, lè ke yo rele sa an angle a ghost, ki vle di ke ou, moun nan gon ti pwoblèm avè w, pa gwo bagay non, li jis, li pa konnen sa pou l di w, epi boup, li etenn, li pa reponn telefòn li, li pa reponn tèks, li pa reponn imel, ou pa ka jwenn li. Mezanmi, imajine w ou menm k ap fè biznis a yon moun. Ou gen de seri de lè ou pote biznis lan ba moun nan, moun nan pral fè kòb avè l pou l okipe fanmi li, epi men ou menm ki bezwen yon senp bagay, ou pa ka jwenn li. Konpani taks konsa le pli souvan. Lè w wè ou tande jen rive, yo pa egziste ankò. Ou rele yo, yo pa reponn telefòn yo, yo completely out. Mezanmi, ou pa ka fè biznis konsa. Se pa konsa biznis fèt. Ok, oubyen yon moun ap, tankou jodi a, yon egzanp. Mwen aplike pou yon bagay. Mwen panse ke lè m fin aplike pou li, ou sipoze lè w resevwa l, ou rele m, epi w di m, hey, m resevwa aplikasyon w lan, pa gen pwoblèm, men sa m ka fè. Non, m annik resevwa yon email, email la annik di sa w wè m pral di w la. Li pa menm di mèsi ke w aplike, m pa konn moun yo non. Li pa di mèsi, li pa di nou resevwa l, annik di fill this out, epi l fin avè m. Èske w panse m pral pran enfòmasyon m vre m pral mete nan bagay sa? Non, sa p ap fèt. Paske si depi nan kòmansman an lè m ap pote biznis lan ba ou, ou pa ka ban m sèvis a la kliyantèl la, m pa bezwen di w kounye a lè m anndan biznis lan avè w. Ki vle di se yon mizè m pral pase. Donk, yes. So, se sa k fè ke jodi a mwen tyen aske nou pale de sèvis a la kliyantèl. Jò Kendy kòman w ye? Ou menm ki bezwen pwodui pou retire, ok, wi. Donk, Jò Kendy, w ap pran plezi w sou live la, pa gen pwoblèm. Donk, men sa ke mwen menm mwen vle ke nou konprann antanke kliyan. Paske lè w wè yo di w le plus souvent, le client est roi, the client is king. Se pa vle di ke kliyan gen dwa fè sa l vle. Sa pa vle, sa pa ba w otorizasyon ou menm pou ka fè l maledve nan biznis moun yo. Sa pa ba w otorizasyon pou w vin antre pou w ap kraze biznis moun nan. E pa sa sa vle di. E sitou gen de seri de lè lan kominote ayisyèn nan sa rive anpil ke moun nan fache epi lè l antre nan biznis lan l kòmanse ap kraze. Non, y ap mete w nan prizon. Paske ou pa sipoze fè sa. Afè moun pa pou ou pou w ap kraze afè moun. Ou gen dwa fache, ou gen dwa desi, ou gen dwa pa santi w byen ak jan yo trete w. Sèl sa w ka fè se eksprime w, pa eksprime w an vyolans, ou pa bezwen ap joure, ou di moun nan ban m di w, men sa m t ap atann, men sa w fè ke mwen pa kontan, poukisa w fè l konsa. Se konsa ke w fonksyone, de fason aske moun nan kounye a li gen chans pou l korije sa l fè a, epi si li pa deside korije l tou, ou menm ou pran biznis ou al yon lòt kote avè l. Se sa ki pi enpòtan lan afè sèvis a la kliyantèl lan, se kominikasyon an. Pifò moun pa konprann kesyon de kominikasyon. Yo panse ke ou vini, li, ou siyen kontra, ou fè, epi ou met deyò. 2 semèn, 3 semèn, 1 mwa, 2 mwa, moun nan pa janm rele w pou l mande w kijan kay la ap fonksyone, kisa, anyen menm. jiskaske lè w rele l, epi kounye a, l ap aji avè w tankou w deranje l nan sa l t ap fè. A, ban m di nou, nou pa ka kontinye ap fè biznis konsa. Si se biznis nou fè, nou pa ka kontinye ap fè biznis konsa paske ou wè kounye a la, lemonn ap chanje. Lemonn ap chanje nan pozisyon ke ou pa gen chans pou w rankontre avèk yon moun fizik ankò pou fè biznis avè l. Ki vle di ke ou pa ka chame moun nan ankò pou fè biznis avè l. Kounye a se yon kesyon de text message, telefòn, Zoom oubyen computer. Donk, si ou pa elve sèvis a la kliyantèl ou, ou pral mouri lan fim lan. Ou wè m tou di w sa, se pou sa m te vle fè epizòd sa jodi a, paske mwen tyen aske nou konprann sa sa vle di. Sa pa vle di ke ou pral pafè. Sa pa vle di ke ou pap tonbe, sa k fè w konn wè lan reklam, pifò moun ekri 99 percent customer service rate. Wè, yo di yo satisfè moun nan 99 pousan paske pèsonn pa pafè. Si yon moun vin kote w la jodi a, li di w li menm, li gen 100 pousan satisfaksyon de kliyan, tou kouri, paske li pa posib. Paske ou pa ka plè tout moun sou tè a, ou pa ka fè tout moun plezi, gon moun nenpòt sa w fè sou tè a, li pap janm kontan. Ok? Gon moun ki pap dakò avèk yon bagay ke w fè. Donk, se nòmal. Se jan ke ou pral trete moun sa a ki enpòtan. Moun nan gen dwa pa kontan ke w fè yon bagay, se pa yon pwoblèm. Ok? Se pa yon pwoblèm. Jan ou reponn a moun nan, li trè enpòtan. Ou pa ka fè kòlè avèk yon kliyan. Se pou sa yo di kliyan se king. Ou pa ka fè kòlè avèk yon kliyan, ke kliyan an lan rezon l, ke l pa lan rezon l, kliyan an fache l move, djòb ou se bese sitiyasyon an. Degrade pwoblèm lan jiskaske pwoblèm lan ale, menm si ke moun nan toujou pa kontan, men moun nan pa ale avèk yon gè lan li menm. Paske se sa ki pi enpòtan. Gen de seri de lè, ou konn fè yon kliyan yon bagay, ou joure kliyan an, kliyan an ale. Ou met lan tèt ou ke sa fini la, men se pa vre. Paske kounye a chak fwa kliyan sa ap pale de ou, se de sa l ap pale. Alòske si ou trete kliyan an, malgre ke l pa kontan sa w fè oubyen l pa kontan sèvis lan, ou pale avè l byen epi w di l eskize, ou di l pa gen pwoblèm, ou mèt ale, si se refund w ap refund lajan, si se, m pa konn sa w ap fè a, epi li di w ok pa gen pwoblèm l ale. Plizyè fwa ke moun sa pase pòt la, li tou bliye sa k sot pase a. Li pa lan pale mal de ou, li pa pale byen de ou tou non paske li pa t kontan, men li pa lan pale w mal. Paske se sèl selebrite lè yo pale yo mal li bon pou yo. Men ou menm, antanke yon biznis, antanke yon ti ajan, si yo pale w mal ou gen pwoblèm. Kliyan, ou menm tou, ke se yon kliyan ke w ye, mwen vle ke ou demande tout bagay sa yo. Mwen vle ke ou lè w ap sèvi avèk yon moun, ou mande moun nan pou l respekte w. Paske mwen wè sa ase souvan lè w vini nan biznis yon moun, epi moun nan pa respekte w. M pral di w gon lè, m ale nan biznis taks yon moun. Lè m rive, dayè, moun nan pa menm byen resevwa m menm, but li parèt li di m chita. Pandan m chita, moun nan rale bòl manje l sou biwo a, l ap manje, e l ap pale avè m pandan bouch li ap bat. E m ap gade misye, epi misye di m ok wi, ban m yon ti tan la, epi l pran telefòn li, l ap pale avèk yon lòt moun, epi mwen m chita devan l nan biwo a m ap tann. Aprè prèske 25 minit l ap fè tout sa w wè m ap di w yo, se lè sa l di m, ok, wi, ban m travay sou kò w la la non. M ap travay di pou ou la wi. M kanpe m ap gade l. Bon, m pa kache di w sa, mwen m pa yon moun ki renmen konfwontasyon. Kòm mwen te deja deplase, mwen fè sa m gen pou m fè a, epi mwen deplase. Men m ka garanti w ke mwen pa gen dwa janm al la ankò. Ok? M pa pral di ke moun nan pa gen dwa manje, si grangou ap tiye l, li gen dwa dyabetik, li gen dwa. W ap leve, w al dèyè a, ou pran 2 kout kiyè, sa w vle fè a, epi w tounen w chita avèk respè sou ou, epi ou sèvi avè m. M pa gen pwoblèm telefòn ou sonnen, ou oblije reponn li paske gen dwa se yon ijans li ye. W ap di m eskize, ou pale a moun nan pandan 10 segond epi w rakwoche telefòn nan. Men sa k sèvis a la kliyantèl la. Se sa m vle ke lè li rive w, fò w gade moun nan pou di moun nan sa k ap pase la. Ok, sa k ap pase la. Donk se sa ke mwen vle ke ou konprann. Mwen pa pafè, gen de seri de lè mwen fè erè, gen de seri de lè mwen reponn telefòn mwen kote m pa dwe reponn li, sa ka rive. Gen de seri de lè mwen gen dwa fè yon aksidan nan lari a m rive an reta. Pèsòn pa pafè. Men fò w fè atansyon, fò w prete atansyon a sa ke w ap regle. Se sa pou mwen menm ki enpòtan lan sèvis a la kliyantèl. Abdias kòman w ye? Mete w ap pran plezi sou Enik. Wi, e donk se sa ki sèvis a la kliyantèl lan. E ou pral wè, yon egzanp mwen toujou di yon moun sa, ou pran Amazon, ok? Ou pran Amazon, ou pran eBay pa egzanp, ou pran moun sa yo. Kisa ke w panse biznis moun sa yo? Yo pa, biznis yo pa lan vann anyen. E se sa ke pèsòn pa konprann nan, kisa enpòtans sèvis a la kliyantèl lan ye. Amazon, wi, kounye a l antre lan vann bagay, l antre lan shipping, men an reyalite se pa konsa l kòmanse. Ou gon vandè, ou gon achtè. Depi de moun sa yo antre, tankou lan kwabosal yo ye, y ap joure, y ap goumen, y ap tout, yo pa janm ka dakò. So, eBay Amazon antre nan mitan yo, epi l provide customer service. Li pa kite w kontra seller a, li pa kite w kontra buyer a, li pale avè w, li di w m ap ship tout bagay, m ap fè tout bagay, epi kou annik klike w siyen, epi li pran afè l, epi w resevwa afè w san pwoblèm. Si ke w gon pwoblèm avèk seller a, w voye yon email, Amazon gade email la anvan, paske si w ap derespekte seller a pou l gentan antre ladan l pou l regle sa l ap regle a. Menm jan avèk seller a. Men kisa k fè Amazon jodi a yonn nan pi gwo konpani ki genyen dan lemond antye. Paske li pran customer service, sèvis a la kliyantèl, li mennen l yon kote ke te gen goumen a batay. Se sa a ke m vle nou konprann ke enpòtans sèvis a la kliyantèl la. Ou menm ou se yon kliyan, ou sipoze jwenn yon bon sèvis a la kliyantèl. Ke se lan yon restoran, ke se lan sinema w ale, ke se paske se sèvis ou rann moun nan. Paske pa gon moun jodi a, petèt moun kouran yo, paske ou pa ka al achte kouran lòt kote, ki pa gon konpetisyon. E malgre sa, ou wè kounye a la, Tesla mande anraje dèyè yo pou l ka ba w kouran avèk solè. So, si ou deside achte yon iPhone, olye ke w achte yon Samsung, fò iPhone trete w byen, paske w te ka al nan Samsung. Si w deside jodi a pou w al fè gaz nan Mobil olye w fè l nan Chevron, fò Mobil trete w byen paske w te ka al nan Chevron. Se sa a ke mwen vle ou menm antanke kliyan konnen. Donk, lè w antre ou rele konpani, ou rele The Nice Agent, ou di w ta renmen chèche yon kay, fò mwen trete w avèk tout byen ki gen sou tè a, paske ou te ka rele yon lòt konpani. E so fò m fè tout sa ke mwen kapab de fason aske ou pa janm santi ke mwen trete w mal. Si sa rive, wi, fò mwen kapab gen kouraj pou mwen di w eskize m pou nou kapab kontinye. Men on mo ke tout moun gen pwoblèm avè l. Eskize. M pa konn poukisa, gen anpil nan nou, depi nou di eskize, nou panse lemond fini. Si nou di eskize, nou panse ke e tankou se on kout kouto yo ba nou. M pa konn poukisa. E mwen menm mwen aprann apre 17 an lan biznis vann kay, e mwen kòmanse fè biznis depi m gen 14 an, wè mo sa, se yon mo kle ke l ye. Wè lè w kòmanse yon konvèsasyon avèk mo sa, tout moun anvi tande sa w ap di. Paske yo met, bon, sa ke l ye an, ou se yon gran òm pou kapab di yon moun eskize. Si ou santi ke on moun trete w mal, pa gen anyen mal nan sa pou mande moun nan pou l eskize l devan w. Ou menm tou si w trete on moun mal, pa gen anyen mal nan sa pou w eskize w devan moun nan. Paske lè sa a, moun nan kapab kraze tout pwoblèm li gen avè w pou l kapab avanse pou pi devan. Se yonn nan bagay ke nou genyen lakay nou ke nou santi nou gen twòp fyète pou nou di yon moun eskize nou. Ou mache w pile yon moun, olye w di moun nan eskize ou mande l sa pye l t ap fè la. Ou pa, ou mèt gade m konnen sa rive w. Ok? E se pa vre. Se annik di moun nan eskize mache paske se sa ki pi enpòtan. So, yonn nan bagay ke mwen vle kite avè nou, Se ke lan sèvis a la kliyantèl lan, gon kote w ap rive di eskize tout kliyan w yo. Ok, mwen te vle fè sa pou ke tout moun konprann. Ok, Enik di tout bagay anfòm konnya. Toutotan on biznis gen anfas li toujou plis avantaj kliyan yo. E m pa vrèman konprann, but men menm sa ke mwen vle di, se ke biznis lan, pou li mache fò l gen kliyan. Donk si l ap trete kliyan l yo mal, kòman pou l vle rive yon kote? Gade jodi a, ou wè konbyen kliyan Facebook genyen? Imajine w ke Facebook te konn ap trete nou mal. Kisa w panse ki ta pral pase? Gade konbyen kliyan Walmart genyen. Si chak fwa w te vin nan Walmart yon moun tonbe, chak fwa w vin nan Walmart yon moun ap joure. Men, nou menm lan kominote ayisyèn nan, fò nou aprann fè menm bagay lan tou. Donk, lè w rive, ou vle fonksyone avèk yon moun, ou vin lan biznis yon moun oubyen yon moun vin lan biznis ou, sonje sa, sèvis a la kliyantèl. Wi, mwen konnen nou pa pale de kay jodi a, nou pral pale yon ti kal de kay wi, men mwen vle ke nou konprann ke sèvis a la kliyantèl lan la baz de tout biznis, la baz de tout fondasyon. Kisa sèvis a la kliyantèl lan ye an gran plan? Hey, kijan yo leve w lakay ou? Se sa sèlman li ye wi. Se manyè ou. Se sa wi, sèvis a la kliyantèl lan. Paske si mwen menm, mwen gen respè pou tout moun lakay mwen, gen respè pou manman m, papa m, frè m, sè m, m pa ka pa gen respè pou ou. Donk se sa ki trè enpòtan, se sa k fè w lè w wè y ap anboche yon moun nan travay, ou wè yo poze w tout kesyon yo poze w yo. Se paske yo bezwen konnen èske sa se yon moun, lè ke gen yon chalè lan biznis lan, li pa pral rete l kòmanse joure tout moun. Paske sa enpòtan ke ou jere sèvis a la kliyantèl la. Ok? Wi. Donk, kounye a nou pral pale de afè achte kay. Pou moun ki te la, nou te pale semèn dènyè de afè kredi, kredi, kredi. E gen anpil moun ki kontinye poze m kesyon, èske m panse ke mache a pral kraze? Non. Mwen fè anpil etid sou sa semèn dènyè lan. Mwen chèche tout kote, anpil moun panse menm jan avè m, ke mache a te pran poz, men mache a p ap kraze. Ok? Mache a te pran poz, m ta ka di yon poz piblisitè, men sa pa yon poz piblisitè paske se yon poz pandemik. Men demen, yo sipoze reouvè prèske tout kote. Palm Beach te ouvè deja, gen anpil kote lan lòt eta yo ki ouvè tou. Mezanmi fè trè atansyon, ok? Paske yo ouvè yon kote pa vle di ke maladi a pa la ankò, pa vle di ke gen yon pakèt moun ki pa genyen l sou yo, k ap pral mennen l pa. Se pa sa sa vle di. Sa vle di ke ekonomi an ap soufri, gen anpil moun ki pèdi travay yo. Donk yo pran yon desizyon pou yo reouvè ekonomi an de fason aske moun sa yo rekòmanse travay. Donk ou menm, fè atansyon, paske pa al chita la kounye a se moman pou ou pa mete mas ou, paske ou twouve ke si yo mete mas la, e pa entèl ki te peye pou mas la, donk yo pa sipoze di w sa pou fè. Mezanmi, tanpri, ok? Sa ke m vle di w se ke fè trè trè atansyon, paske si kounye a, apre ke yo fin ouvè, ou tonbe malad, pa gen anyen pou sove w ankò, paske kounye a ou pa ka al travay, w ap pèdi travay la paske gen yon lòt moun k ap chèche l. Ok? Donk fè trè atansyon de fason aske w al nan djòb ou, ou fè sa w gen pou fè, pa al kote w pa bezwen ale, pa al rankontre anpil moun si w pa bezwen, se pa nan moman, ok? Donk, nou sot aprann de tout sa k sot pase yo, donk ou menm se pou fè sa w gen pou fè. Mache kay la kontinye ap fonksyone nòmalman. Moun ap rele m pou kay, nou pral montre moun kay, tout bagay ap fonksyone. Gen de seri de kay nou te panse fò n te bese pri yo, epi gade n gade semèn sa yo, olye ke nou bese pri yo, òf ap vini a full price. Ki vle di ke tout bagay retounen nòmal. Gen yon moun ki mande m pou mwen fè yon show sou envestisman. Yo vle ke m eksplike yo kijan pou yo envesti sou kay. M ap fè show a, li pa jodi a, men m ap fè yon show sou sa pou ke de fason aske tout moun konnen kijan pou yo envesti pou afè kay. Èske nou kounye a la, nou konnen kijan pou nou achte kay, èske nou konprann kijan pou nou vann yon kay, paske nou ap swiv show a kèk jou, mwen konnen sa, mwen wè anpil fanatik ki toujou ap tounen lan show a, sa fè m anpil plezi. Pou moun ki te mande nimewo telefòn yo, nimewo a la, non m se Carl Christian The Nice Agent, show a rele Achte Kay Pa w, se pou ou ke m fè show sa, poukisa ke mwen fè l konsa, se paske mwen vle pote tout enfòmasyon ke w bezwen, tout enfòmasyon pou w kapab achte kay, pou w vann kay, de fason aske pèsòn pa pran avantaj de inyorans ou. Jan m toujou di an, moun pa pran avantaj de ou, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Eseye konnen le plis ke posib, eseye aprann le plis ke posib, de fason aske lè w ap sèvi avèk yon ajan imobilye, pou ke w konn egzakteman kisa pou poze l kòm kesyon. Ok, donk se sa. Jodi a nou vin pale de sèvis a la kliyantèl la, mwen pote sa pou nou. Mwen pral di nou ke n ap la ankò madi a 2 zè. N ap gen chans pou mwen peye kouran yon moun ankò. Donk mwen ta renmen ke nou pataje live la, fè anpil moun konnen ke n ap vini. Donk se konsa ke jodi a m ap di nou m ale. Mèsi anpil. Achte kay pa w. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49.